Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm, nou konn sa deja sou Ok Nazip m vrèman felisite w anpil so m vrèman felisite w anpil paske ou toujou ret konekte wè malgre ke m potko gen tan e m ap oblije peye yon moun al fè yon transfè pou ou ok paske m wè ou vrèman enterese e ou konn sa l ye deja Sondy Rich Nadine silvouplè so ekri m sou TikTok ok ekri m sou TikTok ekri m anba premye videyo a m ap voye yon ti kòb pou ou ok. Ekri m nan premyè videyo sou TikTok la. Dènye videyo a ok. Ekri m anba l epi pou nou pataje nimewo epi m fè w voye transfè a pou ou ok paske m wè w toujou enterese paske se yon moun ou pa janm dekouraje malgre m panse ke se yon moun men se yon moun ansyen ki pa t janm jwenn kòb sou paj la so m wè w toujou rete enterese m wè w toujou enterese ebyen. Men toujou pa bliye ale ekri m sou TikTok epi n ap pataje nimewo ok. M fè ti transfè pou fanatik mwen yo. Ah, ou wè moun ki entelijan. Se sa m ap di nou an wi. Dèfwa nou wè moun k ap jwenn kòb epi nou menm nou pa ka jwenn. So, ebyen lòt moun yo pa dekouraje toujou ret konekte konsa tou epi nou ka chwazi. Men tankou e malgre m poko ap jwenn kòb. E m ka chwazi ou menm, sa depan jan w antre. M ka fè ti kòb pou ou. Ebyen, n ap kontan nan yon videyo, m te jis fè ti videyo sa pou Nadine.